kounya la mesye nan kacho ye, pou manje yon ti manje, yon zonbi nan plèn nan ap pede bay moun pwoblèm, mesye nan kacho ye mesye, pou manje yon ti bagay, zonbi sa bay pwoblèm mesye, gade yon zonbi visye, avè m ap manje ti bagay anba a, zonbi a lage dèyè m, li pran manje a, men kounya la nan kache nan kouri, pou m manje ti sa la mesye, zonbi sa bay pwoblèm mesye, oh! Li ka la. Eh, talè w wè l parèt sou ou. E zonbi sa yo visye menm. Defwa e zonbi sot nan mòn. A zonbi sa yo men, defwa e mòd de zonbi sa yo, yo grangou menm. Yo grangou. Pa vle kite moun gra. Gadon lavi. E nan kache m ye kounya, nan kache pou m manje mesye. Nan kache. E nan kache m ye mesye. Oh! Anben menm tout kote m yo dèyè m. Men non. Jezi o! Alon lari sa papa. Rete. Sa misye ap fè atè a? Ey! Sa w ap fè atè a la zanmi? Pwoblèm mezanmi. Kounye a kiyès k ap lave pou ou pitan m w ap kouche atè a konsa menm? Ki manje sa pitan? Bon. Yon bannann nan nan men. Gen lè w rèv manje w t ap fè. Mezanmi. Wi zonbi a men, zonbi m t ap pale w la e men. Ki zonbi sa? Zonbi a e men. Zonbi nan plèn sa ofisye, zonbi a pran manje a nan men mi. Pito m avanse pi pawòl. Ki bò zonbi a vin kounya zonbi ap mache sou moun gwo lajounen. Woy, zonbi sa tèlman visye. Gad yon zen mesye. Mezanmi pitan, ou pa bezwen kriye twòp non. Sa m fanm gen la fouti nan lanmò. Zonbi sa visye anpil wi bòs la. Mwen fout tande fè silans. Yo te dwe menm lanmou. Enben pa vin nan antèman non.